Hola, kòman nou ye? Nou anfòm? Mwen espere nou trè byen. Donk sa fè kèk jou ke m pa poste videyo akoz de travay, mank de tan e anpil moute desann tou. Men m te vle pase rapid pou m te eseye reponn kèk kesyon sitou nan 3 dènye videyo ke m te fè yo. 3 dènye videyo ke m te fè yo, m te pale de vin etidye Brezil, gen kèk lòt ti konsèy ke mwen te pote. Donk gen anpil moun ki antre an kontak avè m, donk mwen ap eseye reponn kèk nan dout sa yo, kèk nan kesyon sa yo, paske anpil defwa m pa menm gen chans pou mwen konvèse avèk moun yo, sa vle fè ke mwen ap eseye reponn dout sa ki petèt kapab pou tout moun. Premye preokipasyon anpil jèn sitou ki ta vle vin etidye Brezil sitou, yo toujou poze kesyon kòman sa ye pou kesyon de lweyaj, kòman sa ye, èske kay chè, eksetera. Donk, m ap eseye reponn brèf pou m di konsa ke chak zòn oubyen chak inivèsite, reyalite kapab diferan pou etidyan. Pa egzanp, kote ke mwen ye a, nan inivèsite ke mwen ap etidye a, malerezman, nou poko gen dòtwa, sa nou te ka rele an pòtigè moradia. Yo poko genyen l. Bon, m pa konnen si y ap genyen l tou, paske se yon inivèsite ki apèn gen anviwon 10 an, 11 an, m kwè 12 an ane sa. Donk, sa vle di ke gen inivèsite, depi lè yo fèk ap fè l la, yo tou fè sa yo rele moradia, ki se sa m te ka rele an kreyòl, dòtwa, kote kòmsi pou etidyan yo dòmi, ok? Paske gen anpil inivèsite, sitou pou gran inivèsite isi yo, oubyen ansyen inivèsite yo, yo tou gen kote ki pou etidyan yo kapab vini. Sèlman yo fè yon fason, pa egzanp, yo ka mete 2 etidyan pa chanm, ok? Li kapab 2 etidyan pa chanm, pafwa m panse li ka 3, kòm m poko antre nan anndan yon dòtwa, m ta ka di kòman l ye, tou sa. Men inivèsite kote m ye a, lefètke yo pa bay kote pou moun dòmi, yo konn bay yon èd si ke etidyan li p ap travay, si ke etidyan li pa gen moun k ap ede l, yo konn bay yon èd pou kapab peye lweyaj. Men san manti, avèk nou, kòb sa y ap ba ou a p ap ka peye ankenn lweyaj bò isi a vrèman, paske lefètke to de, kou de vi a li vrèman elve, li p ap ka peye l. Men pa kont, yo bay yon ti èd kanmenm, ok. Gen moun ki poze m kesyon sitou kesyon de travay, kòman sa ye. A vrè di, majorite vil nan Brezil ap gon travay kanmenm, petèt plizoumwen, paske moun yo pou yo viv fòk gon kote pou yo travay. Men gen de travay ki yon ti jan pezan, gen de travay ki yon ti jan konplike. Ok? Donk sa vin fè ke m pa pral di w konsa, ah, pa egzanp, nan vil mwen ye a gen travay oubyen pa gen travay. Gen travay. Nan vil mwen ye a espesyalman se nan sid Brezil, kòm m toujou di nan videyo m yo, plis antrepriz ki genyen yo se de antrepriz ki yo fabrike vyann, sa vle di yo poul, bèf, kochon, eksetera. Ok? Donk, travay sa yo, anpil defwa, si moun nan pa renmen fredi, travay sa yo vrèman konplike pou ou. Men pa kont, gen lòt travay. Sa pral depann de ou menm, atitid ou, kisa w vle fè. Gen de travay tou ki pa pezan. Sitou pou medam yo, gen de travay ou kapab jwenn ki pa vrèman fatigan. Pou mesye yo, kèlkeswa kote ou pral travay la, le pli souvan, pafwa, si w poko ap travay swa sou pwofesyon oubyen nan yon travay ki plizoumwen bazik, w ap toujou bezwen al nan travay ki gen fòs. Pa egzanp, swa w al leve bwat, swa w al leve lòt bagay. Lè m di leve bwat la, paske le pli souvan nan travay yo, se gason yo bay leve pwa lou. Paske medam yo, nou gentan konnen nan kesyon de fizik, yo pa pral twò bay fi yo leve gwo pwa. Ok? Men, si yon jèn ap vin etidye isi a, gon dènye bagay m pral di nan fen videyo a ki trè, ekstrèmeman enpòtan. Donk, m ta swete nou prete atansyon, ok? Men kisa l ye? Twazyèm bagay kòmsi m te vle pale, sitou ki enpòtan, se sitou nan kesyon de, ah, m ap vin Brezil pou m vin etidye. Mezanmi, tande sa m ap di nou byen. Mwen fè anpil erè, m kapab di, depi lè m kite Ayiti, m te ka petèt, swadizan nan mwen menm, m te ka petèt pi lwen. Pou ki rezon? Paske m pa t gen oryantasyon. Mwen te oblije aprann tout bagay pou kont mwen. Donk, aktyèlman la, m kwè gen anpil Ayisyen k ap viv Brezil, gen anpil Ayisyen k ap etidye, gen anpil Ayisyen ki tounen antreprenè, gen anpil Ayisyen ki gentan lwen Brezil oubyen nan lòt peyi yo. Donk, si ke ou gen chans pou yon moun oryante w, pwofite. Paske mank de oryantasyon, paske m te vin isi a prèske tout bagay mwen te fè pou kont mwen, sa te vin fè ke gen de oryantasyon m pa t genyen, swa nan kesyon de etid, swa nan kesyon de vil pou m al rete, eksetera. Sa vin fè ke mwen pase, tankou aktyèlman la, mwen nan twazyèm vil mwen. E m pase plizyè vil akoz de sa. Akoz m pa t konnen vrèman kisa ke, ki vil yo genyen, m pa t vrèman fè yon rechèch avan. Ok? Donk, si ke w ap vin etidye Brezil, m p ap konseye w pou w tou antre nan inivèsite. Sèl si se nan kad pou w vin fè yon metriz. Ok, tande sa m ap di a byen. Si se nan kad pou w vin fè yon metriz, ou gen chans pou tou antre, oubyen se yon bous ki entegral kote ke ou p ap peye lojman, ou p ap peye manje, ale afon. Men si pa egzanp ou vle vini pou kapab etidye nan pa egzanp pwogram ke m te antre ki se pou Ayiti, pi devan pral gen pou imigran tou, k ap pou tout lòt imigran. Lè sa m ap di w konsa ke lè w vini, fè yon ti poze, lè m di fè yon ti poze a, pou w kapab estabilize w, pou w kapab gade vrèman milye ou pral rete. Èske vrèman se nan vil sa w vle rete, swiv byen tout detay yo, ok. Apre sa, dènye bagay, paske m p ap kite videyo a twò long, dènye bagay ki ekstrèmman enpòtan, se konsènan de oryantasyon toujou. Anvan ke ou antre nan kèlkeswa karyè a, ou pral antre a, an palan de kèlkeswa sa ou ta vle etidye a, fè rechèch sou li. Si pa egzanp rèv ou te toujou pou te etidye medsin, lè w rive isi a tou byen gade pou wè èske se medsin nan ou vle vrèman. Pou ki rezon? Kontrèman avèk Ayiti, an Ayiti le pli souvan ou te konn pale de medsin, agwonomi, m kwè dwa, syans imèn, avoka, se sa yo plis konnen, enjenyè tou. Men Brezil, gen anpil etid ou kapab fè ke ou pral gen chans pou travay e fè kòb. Ok? Donk, lefèt ke kèlkeswa sa w aprann nan, ou gen posiblite pou w kapab travay avè l. Donk, nan sans sa, m ap konseye w byen panse sou sa w ap aprann nan. Menm jan ke m te fè yon videyo tou, m te di konsa, ou pa bezwen antre nan inivèsite sèlman, ou kapab antre nan yon kou teknik ki petèt ka 1 an, 2 zan, 6 mwa, 3 mwa, toujou. Donk, nan sans sa, m panse ke si w gen chans pou w oryante plis nan kesyon de karyè ou pral etidye a, l ap pi bon pou ou. Paske anpil etidyan konn antre, yo fin antre nan inivèsite a, se youn nan bagay yo te swete, e poutan apre yon ti tan, sa k pase? Yo abandone. Abandone a paske swadizan yo pa ka soutni avèk bezwen yo. Nan sans sa, li ekstrèmman enpòtan pou w kapab panse avèk karyè w vle fè a. Gen de kou ki se entegral, pa egzanp, jeni, agwonomi, medsin, se de kou entegral. Ou fè tout jounen w ap etidye. Nan kou sa yo, l ap difisil pou travay. Ok? Donk, lefèt ke l ap difisil pou travay, donk ou sipoze panse avèk sa. Ok? Donk, m espere ke ti videyo sa te ede nou. Si w gen kesyon, gen dout, poze yo. Mete yo nan kòmantè a, m ap kapab ede w avèk yon lòt videyo. Ok? A la pwochèn, mwen renmen nou anpil. Tchaw!